Priyè aswè du mardi 6 juillet 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w. Tout glwa, tout onè, se pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. Ala ou gran, ala ou mèveye, o Dieu d'amour. Ou merite tout glwa. Mèsi paske w te pèmèt mwen te pase jounen an anba pwoteksyon beni w. Ou te pran swen mwen, ou te pwoteje mwen. Ou pa t kite okenn malè, aksidan rive mwen. Ou te tande mwen nan tout lè, o Dieu d'amour, menm jan w pa janm abandone nou. Ou toujou la avèk nou. O Pè Selès, nan aprèmidi sa, kote nwit lan ap rapwoche, mwen leve devan pla men beni w, limanite antyè. Nou leve peyi Dayiti, Repiblik Dominikèn, lòt peyi etranje yo. Mwen leve nan pla men beni w, Seyè, migran ayisyen ki nan lòt peyi etranje yo e osi ki nan Repiblik Dominikèn. Nou leve tout migran, Seyè, ki pa santi yo byen nan yon peyi, k ap travèse nan yon lòt, nan wout danjere, nan mitan anpil pwoblèm, difikilte. Nou mande w tanpri kouvri yo pandan nwit sa, Seyè. Pran swen yo menm jan w te kòmanse pran swen yo nan wout depi lè yo te sòti. Sa yo k al travay, o Dieu d'amour, pran swen yo tanpri souple. Sa yo k al nan komès, nou mande w tanpri Papa, pran swen yo. Fè volonte w nan lavi yo, Papa. O Pè Selès, fè volonte w nan sa ki malad yo. Genyen ki te sòti maten an avèk tout fòs kouraj yo, e se lopital yo rann kont yo. Genyen se nan prizon difikilte, pwoblèm voye yo. Genyen Seyè ki nan men mechan yo. Papa, pale pou yo, ke volonte w fèt nan lavi yo. Koute kri nou aswè a, Seyè, e akòde nou yon bòn nwit, o non de Jezi. Amèn.